Bonswa, bonswa, frè m, sè m ayisyen. Tande, jodi a se yon vrèman plezi pou mwen. Vrèman kontan, jodi a se yon plezi pou mwen la. Ke Bondye, lanmou l kontinye gade nou, kontinye pwoteje nou. E fason ke nou ta dwe pale jodi a, se kòman nou Ayisyen nou ka fè tout efò nou pou konprann nan sosyete a, kote lemonn antye ap gade Ayisyen, ou konprann sa m vle di w la, lemonn antye. Kote pou Ayisyen ta fè yon fason, ou konprann sa m vle di w la, yo ta aprann wè chak Ayisyen parèy yo, wè yon frè yo, wè yon sè yo, wè yon moun, se pa pou wè se yon ènmi, men plito pou wè yon moun ke ou ta vle bay lebwa pou leve. Angiz, se yon moun w ap mete yon baryè pou li. Ou konprann? Bagay yo tris. Sa k ap pase nan mond lan kounye a, please. Big New Delhi. Big News Delhi, se non chanèl la. E silvouplè, konekte, bay chanèl la yon thumbs up epi, you know, pataje, pataje, kòm ou konnen, pataje. Paske se nou menm ki pou fè mesaj la pase, kote n ap tande m kounye a. Nou swete ke nou kapab pataje chanèl la, bay chanèl la lepwa. E de sòt ke chanèl la pale san pafwa li bigou, rete nan Bondye e fè Bondye konfyans nan sikonstans yo, nan amètim yo, nan sa ke w ap sipòte, nan sa ki twòp pou ou. Paske chè frè e sè, gen bagay n ap wè an Ayiti kounye a, yo twòp pou nou, paske mwen pa yon jounalis, pa yon jounalis, se yon sèl moun ki sanse renmen peyi l, ke m renmen peyi m, m ta renmen wè peyi a devlope, m ta renmen wè Ayisyen genyen yon lòt soulajman, paske lè w ap byen gade yon pèp ki nan yon soufrans e sosyal radikal, e fizik, moral, mantal, ou konprann? E se pa jwèt ditou, ou konprann? Se yon pèp k ap di w gen anpil fòs. E se pa de gras Bondye, w ap mande ki kòman yon pèp konsa te kapab toujou egziste, paske se gras Bondye. Sa fè ke an tout choz, an nou bay Bondye glwa, sa fè Bondye di, sorry, Bondye di, se pou nou ba l glwa nan tout bagay, paske e nou ka gen yon tandans, lè bagay yo bon, nou jwaye, nou kontan, epi nou bay Bondye glwa nan moman bagay yo, nou santi bagay yo bon pou nou, men se pa sa ditou, menm lè bagay yo pa bon, paske menm mwen menm, otrejou m t ap panse sa, epi m t ap gade kèl bagay mal ki gen dwa pase m, epi m di bon, se pa t gras Bondye, kòman m ta fè la? Se pa t gras Bondye, nan sikonstans m twouve m nan, kòman m toujou viv, kòman m toujou ap viv. Ok? E sa fè ke, e sa fè w wè bay, Bib la di w, nan tout choz, pou bay Bondye glwa. Konprann? E piga nou bliye bay Bondye glwa, chè frè e sè, paske menm nou wè bagay yo pa parèt jan ke w ta vle l, bay Bondye glwa. Li merite glwa, li merite lwanj, li merite onè. Konprann? E piga nou bay glwa Bondye, se sa k pase an Ayiti. Nou Ayisyen, nou bay glwa Bondye. Glwa l, nou bay li avèk yon lòt bagay ke Bondye kreye, li lage l atè. Ok, poukisa Bondye lage l atè? Se paske l te gen yon ògèy ki sou monte li, pou l genyen menm glwa Bondye ap genyen an, oubyen pou l ta monte pi wo ke Bondye. E sa pa ka pase, konprann, sa pa ka fèt. Nou kapab wè nan Ayisyen, nou gon espri e sou devlopman pèsonèlman, paske konsa sa ki yon moun fè, malgre moun nan kapab fè, se lespri Bondye oubyen, paske Bondye lè l te kreye, li kreye Adan e Èv, li ba yo dwa, li di yo pou domine sou tout latè. Sa vle di ke kòman ke tout bagay ki fèt, paske Ayisyen pa ka fè yon devlopman, pa ka dekouvri yon bagay pou kont li, epi pou moun bay glwa, se toujou n ap di w, m pa di ke Satan pa ladan l, Anpil bagay Satan ladan yo, men gen de bagay Bondye ba w entèlijans ou pou kreye, pou fè yon seri de bagay. Ou konprann? E se pa tout bagay yon moun fè pou di, oh, se Satan ki fè l fè l. Konprann? Nou gen tandans fè konsa, sa ki fèt, nou di, oh, se Satan ki fè moun sa fè l. Gen de bagay se pa Satan ki fè moun fè l, si bagay la bon, se Bondye ki fè l fè l. Si moun nan fè yon bagay, li kreye yon bagay, li kapab viv, kapab rich ladan l, e san moun sa se pa yon kote ak konsyans li l ale, li vin devlope bagay la, bagay la vin beni, li vini bon pou li, se pa Satan. Pa tout bagay, chè frè e sè. Se sa fè m vle di sa, men m pa rete di w ke gen de moun ki pa al yon kote pou yon pren, pou yon bagay, pou sa. Bon, nan sa ke m vle vini an la, se paske anpil mal ap fèt an Ayiti kounye a, chè frè e sè. Mal yo depase lèbòn. Pou moun k ap viv la, n ap viv la, nou santi ke nou souspe. Konprann? Lè bon strès la, malgre ou konnen Ayisyen moun nan mouri, y ap janbe li, yo pase sou li, kòmsi n ap di w, gen lè yo tèlman abitye avèk sa, yo gade moun nan ki mouri a ki lè se yon fatra, yo byen janbe li, yo pase. Sa se tris, konprann? Sa se vrèman tris, n ap tande la, genyen yon kote nan yon zòn, kote m pa fin pran non zòn nan trè byen, men m panse li gon bagay pase nan entènèt, e nan social media, e epapiye toupatou, paske e tout moun ap voye l ba w, ap share l ba w, ap gade pou wè prèske 20 oubyen 23 moun pèdi lavi yo, e san ke ou wè moun yo kouche atè a, sa se tris, ou konprann, ou pa konnen jiskaprezan, pa gen moun ki konn swit de bagay sa, kòman bagay sa ye, ki sa wè madanm nan parèt, l ap fè yon ti pale, e gon moun ki te voye l ban mwen la nan WhatsApp, kote w ap gade moun yo la podyab. Epapiye atravè nou toupatou a, jan nou wè yo a, gen moun ki prèske m ap gade yon ti mizik ap kriye nan men timoun yo ap vomi. Se konsa bagay la ye nan lakou Manmi, manmi, padon. Ki tip de manje ou te manje? E pa yo manje? Maten la, yon bannann. Yon bannann yo manje? E yo fè yon ti sòs. Aran, yo manje. Yon bannann avèk yon sòs aran yo manje, ki fè ke yo nan eta sa. Men sa ki gen nan bagay la. Son farin, son. Sa yo konnen se farin. Yo mete farin pou fè l près. Men ni wi, men ni wi, men sa k ap pase nan peyi nou. Ok. Kote leta? Ok, nou panse kote leta? Kote sa te ka fèt nan peyi, m ta vle di w ki ta genyen gouvèneman, leta, ou ka konprann, e tout sòt de e moun ki an fonksyon nan peyi, m ta ka di w pou bagay ta pase si peyi a te vrèman devlope. Alò, yon moun ta pran yon ti bagay pou met nan manje pou yon pwazon, li pa gen yon sant. Si se kèlkanswa lòt bagay l ap ye, l ap mete nan manje ou p ap wè l près. Si w pran yon ti farin pou w mete yon manje pou w fè yon sòs epè, absoliman, l ap soti epè. Men si w mete li pa epè, men tout moun sa yo pèdi lavi yo. Kiyès ki lakoz? Kiyès ki koz aksyon sa? Kote jij, kote leta, kote komisyonè nan zòn nan, kote, konprann, tout moun sa yo, moun ki nan zòn sa te sipoze e ki otè de bagay ki te kwit manje sa, kote li mouri tou? Epi kesyon pou yo ta poze madanm yo pa menm poze sa, m ap tou wè madanm nan janbe moun yo, ou ka konprann, li vin reponn kesyon yo. Chè frè e sè nou ayisyen, soyez intelligent. Lè bagay sa ap pase, se pa bagay pou nou pran, pou nou pran anana pou sizàn. Mwen menm ki pat la, m pa ka pote twòp jijman. Men avèk sa m wè la, wè tout moun sa yo mouri yon sèl kou, pou yo di w yon ti tèt aran avèk yon ti bannann, Yo pran ti farin, mwen di se sa, kèlkanswa sa l te ye, se te yon pwazon li ye, m pa kwè l ka gen menm sant avèk farin, m pa kwè l ka gen menm sibtans, menm odè avèk farin. Ou ka konprann, men pou tout moun sa yo, 23 oubyen 20 moun pèdi lavi yo, sa se terib, chè frè e sè, timoun ladan yo, konprann, nou pa konnen, kòmsi lè bagay ap fèt, mal la rive, si nou sa kwè, nou kapab wè tout sa k pou te fèt, men dèske m wè tout moun sa yo mouri latè a, ou pè yon moun souse, ou pè yon moun ap kriye, ou pè yon moun sa ou wè sèlman ou ka wè, ou pa wè e feblès la kòmsi ta vle ta montre w genyen pou terib bagay sa ki parèt. Konprann, nan yon zòn, gen lè zòn nan manke moun. Nan kon sa se tout moun ki ta sipoze ak de men nan tèt, malgre de men nan tèt la se pa li ki pral rezoud pwoblèm nan, men sa ta demontre w sa k pase nan zòn nan, nou pa konprann sa k pase konsa an Ayiti. Alò, èske nou ka espere pou de bon lè n ap wè bagay sa yo? Aktyèlman la, chè frè e sè, bon chofè Ayiti, kòman fè pou biznis kapab devlope? Menm lè moun te ka gen yon kòb pou al devlope yon biznis, ou pa kapab non. Men yon mesye la ki gen 15 kamyon, l ap mete moun travay. Imajine w, si l lwe machin sa yo, yon moun maten, lòt la bay li a midi, lòt la pran pou inè oubyen pou onzè di swa, l ap degaje l. Men si l bay tout moun sa yo, li bay 30 moun travay pou jounen an, nou panse, an nou fè. Epi, kisa yo fè? Yo detwi lavi mesye sa. Kèlkanswa moun k ap fonksyone nan peyi an, malere wi k ap leve ansanm avèk yo, yo desann li. Men moun ki wo a, ki kote l ye an, m pa konn si se dyab yo a pi, dyab yo a tèlman gwo, e kòmsi yo pa ka rive nan, m pa di pou yo detwi moun sa, pa sa m di w, men se yon egzanp. Lè w byen gade ki p ap detwi kiyès, ti malere, ti malere, ti malere k ap monte an ansanm avèk yo a. Men m mande dyab ki pou detwi moun nan, èske se ti malere yo sèlman l la pou detwi? E lòt moun sa yo, kòman ou pa janm tande yo gon pwoblèm? Ou tande gwoup gang, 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 kiyès k ap detwi se pèp la? Ou tande gang, ou tande bandi, banditis, banditis, kiyès k ap, kiyès k ap kidnape pèp la? Kondane ou ta ka di ti malere sa yo pa gen chans. Ou te ka di gen lè lavi yo vle fini devan yo an kon kreyon. Lanmò yo kanpe devan yo anfas. An nou pran konsyans, se paske menm bandi sa yo pa pran konsyans, paske kote yo soti, lan manman yo pòv. Men manman sa yo tou depi pi, gen anpil ladan yo depi pitit la ka bati yon bèl kay ba yo, ap gade egzanp ti lapli yo ki gon gwo kay l ap bati pou manman l pou sesi. Ou ka konprann? Yo prèske pa, ou ka konprann, sa yo pa make sans. Yo pa dwat, e bagay kwochi ke yo ye. Ou gon pitit ou konnen se pa bon egzanp l ap fè, pa bagay mal sa yo. Si l bon kay, pito rete nan youn nan toujou pa wi. Pito rete nan toujou pa w. Ou konprann? Rete nan toujou pa w, pa p anyen mal nan sa. Rete nan toujou pa w, p ap chanje anyen. Ou konprann? Okontrè, Bondye ap fè w fè yon chwa nòmal. Bondye ap fè w, Bondye ap ba w kanpe devan sa ki dwat. Si nou aprann konnen sa ki dwat. Pèp la batay pou yon ti tè. Li detwi pwòp frè l pou yon ti tè. Moun nan bliye sa ki enpòtan. Yo bliye sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se fanmi li, fanmi an. Fanmi w l enpòtan. Lè w detwi fanmi w lan pou yon ti tè, ou mouri ou kite l. Se sa w tande k ap fè lapli o lebotan an Ayiti. W ap tande la ou djè sou nouvèl ou tande la kounye la yon frè, yon gran sè ap rele ti frè li, dènye ti frè li ki kote e pou l voye manda ba li. Poukisa? Pou yon ti lakou manman l te mouri a, l pi gran l gen tout afè l. Gen tout afè w. Pi piti an, li pi piti. E li pi piti. Konsiderabman, si manman pa mouri pa la, lakou a ta sipoze pou li. E dayè, se sa k fè nou menm Ayisyen, nou, yo rele nou pi pòv, e tandiske nou gen yon peyi ki rich, se paske tout moun yo vle chita sou bagay manman, papa. E Si tout ap mouri sou, ap rete sou bagay manman w, rete sou bagay papa w, panse byen, kijan jenerasyon w lan pral ye, n ap toujou yon nasyon ki pòv vrèman paske nou rete nan ti sa manman te genyen, nan ti sa papa te genyen. Men si w vini, ou fèt, ou travay, ou fè byen w, ou kapab fè yon bagay pou tèt pa w, ou ko konprann, ou vin petèt pa la desede, pitit ou fè menm bagay, e lè nou ou pa la, ou te deja kite yon, sa yo rele yon testaman, epi testaman gentan di sa se pou pitit sa, se pou pitit sa, so ou pa kite yon batay dèyè, amwenske pitit sa yo ta pitit la met ki ta yon chen anraje ki pase, si w ta deja kite testaman, ou di sa se pou pitit sa, sa se pou pitit sa, ou ko konprann sa m vle di w lan, la, m pa kwè gen yon rezon ke pou t al batay. Afin gen anpil Ayisyen ki pèdi, ki mouri oubyen ki desede, ki pa gen yon testaman, ki gentan ki kite yo pitit ap batay pou ti byen. Ou konprann? Si w konnen w gen byen an, si ou malad oubyen ke w aje, an aj, ou konnen ke sa gen la, men sa w genyen, ou konbyen pitit ou genyen, ou tou fè testaman ou pataje yo, alò ou pataje yon fason ke pou pitit la, mwen se pitit sa ta pitit ki ta deja gen, ki ta gen twòp e gwo lide pou l ta detwi lòt la, paske si w gentan kite pa l pou li, poukisa? Men sa k pase wi, se jan de vi sa yo nou chita n ap tann, Ayisyen an chita l ap tann pou moun ameriken, ayisyen, ayisyen aletranje pou l ba li. Moun nan konn Chili podyab li pa gen lajan Chili, li pa gen travay vre, ti sa l gen epi petèt sèlman pou l ka peye bil li. Ou pa konprann bon moun nan ap goumen si ke nou menm Ayiti nou te fè yon bagay pou lavi nou, nou te kite peyi a devlope. Lè yon moun vini pou biznis, konnen biznis sa menm lè l ba 5 moun travay ladan l, 5 moun sa se 5 moun ki ka ede fanmi l. Yon lòt vini ankò li mete yon lòt biznis ankò. Ou konprann konsa peyi a t ap devlope men peyi a pa ka devlope paske si moun sa li menm ki konnen gon moun ki sot isi ki te gen yon shop e kawotchou, gwo shop kawotchou l ale li fè kòb ase, l al tounen an Ayiti, li pa fè 5 mwa yo gentan touye l nan zòn Okap. Konprann? M konnen l trè byen. Se yon moun ki te konn gen yon gwo shop e kote l ranje e kawotchou, se kawotchou, mete lòt kawotchou pou ou, bagay sa yo. Konprann? Sa vle di ke ou wè, egzanp sa ou pa bon egzanp. Sa vle di ke nou Ayisyen, tanpri. Pase anpil radyo ap pale. Toujou m ap tande ke yon emisyon, emisyon te vrèman, vrèman touchab, paske sa moun yo t ap di an, se de bagay dwat ke yo te ye. Menm pou lekòl, lekòl yo vin dezapresye, lekòl yo pa genyen moun, lekòl la fèmen, ou konprann, etidyan kounye a yo vrèman, lè w te tande emisyon sa ou t ap wè, si tout gouvèneman t ap tande l, e yo te gen moun k ap tande emisyon yo pou yo, te peye emisyon yo pou yo, e emisyon valab sa yo, yo t ap tande yo ta ka pote yon soulajman. Gade yon dola 50 ke yo pran plis, Ayisyen depi w fè w achte yon minit, w achte yon kat, kèlkeswa sa yo genyen an, Leta ayisyen gen ladan l. W ap konprann. Pou wè ke dola 50 sa, tout Ayisyen ki nan dyaspora kote w ta ye, ou ta sipoze konnen kote dola 50 sa prale. Paske toujou, paran pa ka mete, e se pou lekòl, pa gen lòt lekòl ki fèt. Kote lajan sa ale? Lè w gade nan tout kote Ayisyen ale, si w voye lajan 10 fwa pou jounen, dola 50. Ok, si w voye lajan nenpòt konbyen fwa, dola 50. Men mezanmi, kot lajan sa? Menm nan emisyon sa m t ap tande sa yo t ap fè deba nan bagay sa. Kote lajan? Ok, nou bay piyay twòp. Paske ou pa ka isi Ozetazini, oubyen kote ou ye nan kèlkanswa peyi ou ye an, ou nan Frans, w ap pase mizè, ou nan fredi, kounye yon dola 50 ap retire sou sa w posede pou al okipe e gwo vant yo, vakabon an Ayiti, n ap yo ki chita nan yon biwo, men yo gwosè vant yo, pa konprann, yo pa konnen pou yo fè egzèsis, yo konnen gwo vant se yon bagay ki nòmal, pa konprann, lè yo vant yo gwo, yo panse yo bon. E maladi yo gen ladan l. Bon, mwen sa m vle di w lan, epi yo p ap travay, yo p ap anyen, e sa ki di yo enjenyè a, yo chita yon sèl kote, sa ki di yo agwonomi, yo pa ale ede abitan kòman pou yo plante, Ou chita nan ofis. Kote yon agwonòm ka chita nan ofis tout lasent jounen? Ki djòb ou? Konprann? Gon pwoblèm, gon pwoblèm, vrèman yon gwo pwoblèm an Ayiti. E nan peyi an, nòmalman, si dirijan yo e moun ki an tèt yo pa tande avèk lespri dantantman, avèk yon lespri koutab, lespri pou yo tande soupi pèp la, lespri pou yo di kounye a li lè pou nou bliye. Tout ap, tout yo, tout ap travay pou sèl moun, pou kiyès, pou yo vann peyi an. Konprann? Ba yo tris, chè frè e sè. Ayisyen, ba yo tris. Konprann? M swete ke Bondye beni nou. Se la m rete pou jodi an. Ke gras Bondye kapab kouvri nou. E ke nou wè bagay yo jan yo ye an. Paske nou gen dwa pale la, pale, pale. Men, sa pa vle di ke gouvèneman an pase anpil bagay, Ayisyen chante, Ayisyen sesi, Ayisyen bòlòbò. A, Ayisyen chante. Konprann? Nou chante yo, se chante. Chante ki gen laverite ladan. Tout pawòl yo gen anpil laverite. Kèlkanswa moun yo prèske k ap chante, yo chante yon bagay, genlè yo just tande l, yo pa tande mo yo. Ok? Paske si yo tande mo yo, mo yo gon mesaj ladan ki ta ede peyi a. Se pa pou just danse, men mo yo bon. Lè moun nan atis la e kon chante, se yon mesaj ki dwe pase. Men m panse ke si ke gouvèneman ayisyen t ap tande e chante avèk pou yo te tande mesaj yo, monchè peyi Ayiti t ap pi bèl peyi ke lanmòd la. Men se kòmkwa tou, yo tande l pou tande, yo tande l y al danse l, yo fini. Ok, sa se tris. Ok, please, sipòte chanèl la, e pataje, pataje. Ke Bondye beni nou, epi kite a ede nou, e kòmante. Bondye beni nou. A la pwochèn. Ankò Bondye kouvri nou. Ok. Vrèman kontan. Se te Big News Daily. Bye bye.